Bonjou, bonswa, oditè ak oditris, tout kote w ap tande jounal Zantray sou radyo Zantray. Depi w tande tèm sa, se sèvitè ou Olondieu Odel ki pote tout dènyè enfòmasyon nan aktyalite a pou ou san fòs kote. Premye pwen nan aktyalite a, bandi masakre, touye, blese ak kidnape plizyè dizèn fidèl pastè Marco ki te lanse operasyon dechouke bandi nan Kanaran. Si w bezwen gen tout verite sou sa k pase a, rete branche jounal la. Dezyèm pwen nan aktyalite a, pwogram prezidan ameriken Joe Biden ki deja pèmèt plis pase 72 mil ayisyen, 63 mil venezyelyen, 41 mil kiben, 34 mil nikaragwenyen rantre nan peyi Etazini te devan lajistis nan eta Texas semèn pase a. Si w bezwen konnen sa k te pase ak sa k ap fèt nan gwo dosye sa ki bay anpil kè sote, nan jounal sa nou pote tout dènyè enfòmasyon yo pou ou sou dosye sa. Twazyèm pwen nan aktyalite a, peyi Lafrans gen gwo difikilte nan kontinan afriken an aprè lame peyi Nijè te fini retire prezidan Bazoum sou pouvwa, Lafrans te panse li te ka bay anpil presyon pou retounen Bazoum sou pouvwa. Jent ki pran pouvwa te deside bay anbasadè fransè a ki nan peyi Nijè 48 è, swa 2 jou pou li kite peyi a. Bagay sa fè lemond antye wè Afriken yo deside pran desten yo an men. Nou pral pote anpil enfòmasyon pou ou ak pèmèt ou konprann tout anje ekonomik ak jewopolitik ki sou dosye a. Katriyèm pwen nan aktyalite a, Senatè Moïse Jean Charles lidè pati Pitit Desalin nan fè gwo deklarasyon sou kesyon ekonomik pou depatman Nò, Nòdès ak tout rès gran Nò peyi Dayiti. Bagay sa fè anpil gwo boujwa nan repiblik de Pòtopwens sezi, èske se pa yon menas pou monopòl yo kontwole depi plis pase 200 zan? Se yon gwo dosye ou pa ka pèdi. Pran ti chèz ba w pou gen tout bon jan enfòmasyon sou sa ansyen kandida pou pòs prezidan di. Talè, n ap pote plis detay pou ou sou dosye sa. Senkyèm pwen nan aktyalite a, òganizasyon Kòd de Fè lakay lanse semèn maraton pou fini konstriksyon pon lòt bò dlo ki nan antre Sable Gra. Tout moun bat gwo bravo ak lakontantman pou gwo pwojè sa ki se yon vrè siy chanjman ki di nou tout si nou mete men ansanm peyi zòn lakay nou, peyi nou ka chanje. Nou pral pote anpil detay pou ou sou kesyon gwo maraton sa. Oditè ak oditris Jounal Zantray, pa bliye abòne chanèl YouTube la w ap koute jounal la, lè w fè sa, w ap pèmèt fanmiy lan grandi, w ap rive, n ap rive pi byen sèvi w chak jou pi. Oditris, men devlòpman enfòmasyon cho sa yo nou pote pou ou. Premye pwen nan aktyalite a, bandi masakre, touye, blese ak kidnape plizyè dizèn fidèl pastè Marco ki te lanse operasyon dechouke bandi nan Kanaran. Bagay sa mete dlo nan je tout Ayisyen kèlkeswa kote yo ye sou latè. Kisa ki pase egzakteman? Depi plizyè jou, pastè Marco te motive tout fidèl li yo, di yo pwal dechouke bandi zòn Kanaran, Pòtoprens. Kanaran se yon nouvo geto ki devlope aprè tranbleman de tè 2010 la. Zòn sa gen anpil bandi. Se sa ki fè machin pa ka pase sou wout nasyonal nimewo 1 an. Se konsa, jou ki te samdi 26 dawou a, anpil fidèl te deside swiv pastè a pou ale chèche ak dechouke bandi. Se lè yo rive nan yon lopital, yo ta libere plizyè moun. Yo ta libere plizyè moun. Malerezman, lè yo rive nan zòn bandi yo, anpil pitit Bondye, frè ak sè nou, pèdi lavi yo, blese ak kidnape. Jis moman kote n ap pale la, pèsòn poko ka di egzakteman konbyen moun ki viktim. Anpil moun di eske peyi sa gen dirijan oswa yon gouvènman. Anpil lòt moun panse pastè Marco pa t sipoze pwofite inosans ak nayivte fidèl pou lakoz anpil pèdi lavi yo. lòt blese ak sa ki disparèt. Se yon dosye n ap swiv pou ou de prè. Dezyèm pwen nan aktyalite a, pwogram prezidan ameriken Joe Biden ki deja pèmèt plis pase 72 mil ayisyen, 63 mil venezyelyen, 41 mil kiben, 34 mil nikaragweyen rantre nan peyi Etazini te devan lajistis nan eta Texas semèn pase a. Se te jedi 24 ak vandredi 25 dawou. Gwo pwosè te dewoule nan tribinal nan eta Texas sou kesyon èske pwogram Prezidan Joe Biden nan ap kontinye oswa kanpe. Pwosè sa fini kounya. Jij la bay randevou nan dat 23 septanm k ap vini la pou pran desizyon final pou kontinye oswa kanpe pwogram lan. Zanmi, oditè ak oditris, n ap pote tout konfimasyon yo pou ou sou desizyon k ap gen pou pran. Toujou kontinye swiv nou. Twazyèm pwen nan aktyalite a, peyi Lafrans gen gwo difikilte nan kontinan afriken an aprè lame peyi Nijè te fini retire prezidan Bazoum sou pouvwa, Lafrans te panse li te ka bay anpil presyon pou retounen Bazoum sou pouvwa. Jente ki pran pouvwa te deside bay anbasadè fransè ki nan peyi Nijè 48 è, swa 2 jou pou li kite peyi a. Bagay sa fè lemond antye wè Afriken yo deside pran desten yo an men. Aprè delè a te ekspire, anbasadè a ta fè konnen peyi li pa rekonèt jent ki sou pouvwa. N ap fè w remake Lafrans deja deyò nan kontinan afriken an. De peyi tankou Mali, Boukina Faso deja mete Fransè yo deyò. Jenès nan tout peyi an Afrik vrèman pa wè peyi oksidantal yo trè mal, e espesyalman Lafrans. Sa fè plizyè syèk depi y ap vòlè, eksplwate ak piye tout resous ki gen nan kontinan aprè y ap di se kontinan ki pòv. Jodi a, Afriken yo di fòk sa fini. Yo deside gade blan nan je pou di se twòp atò. Zanmi, oditè ak oditris, se menm bagay yo fè nan peyi Dayiti. Si Ayisyen te pran konsyans tankou jan Afrik ap leve kanpe la, nou t ap gen espwa yon jou n ap gen yon lòt peyi. Katriyèm pwen nan aktyalite a, Senatè Moïse Jean Charles, lidè pati Pitit Desalin fè gwo deklarasyon sou kesyon ekonomik pou depatman Nò, Nòdès ak tout rès Gran Nò peyi Dayiti. Bagay sa fè anpil gwo boujwa an Repiblik de Pòtoprens sezi. Èske se pa yon menas pou monopòl yo kontwole depi plis pase 200 zan? Kisa dosye a ye egzakteman? Moïse Jean Charles anonse ouvèti yon rafinri petwòl nan zòn Fò Libète k ap pèmèt pwoblèm gaz la fini nan nò peyi Dayiti. Moïse Jean Charles pa deside di ki peyi ak ki moun ki dèyè gwo pwojè sa. Li sèlman rasire tout moun plis pase 20 milyon dola deja la pou reyalize pwojè sa. Nan anviwon 6 mwa ankò, moun nan Nò ta sipoze wè reyalizasyon pwojè sa k ap bay anpil travay Gran Nò ak kreye anpil opòtinite. N ap kontinye pote plis detay pou ou sou dosye sa. Senkyèm pwen nan aktyalite a, Òganizasyon Kòd de Fè Lakay lanse semèn maraton pou fini konstriksyon pon lòt bò dlo ki nan antre Sable Gra. Tout moun bat gwo bravo ak lakontantman pou gwo pwojè sa ki se yon vrè siy chanjman ki di nou tout si nou mete men ansanm peyi zòn lakay nou, peyi nou ka chanje.